Zanmi m yo, byenvini sou Levanjil Pratik, chanèl nou an, nan lòm kisa ankò. Kounye a, se feyton, ou di mwen seri 10 la ke nou abòde. Se zafè maryaj ke Papa Bondye vle a. Se Brother Bill, kòm nou konnen non m se Brother Bill, e se mwen menm ankò k ap salye nou tout, k ap koute Levanjil Pratik la. Mezanmi, kòm nou konnen, nou gen lontan e n ap pale, nou te pale, se afè kreyasyon an, kòman Papa Bondye li menm, li te kreye lòm. E li kreye lòm, nou wè kòman l fè, kòman l envesti nan lòm nan, e li fin fè sa l t ap fè a, e lè l fin li mete l ladan, li soufle ladan, e se lè sa lòm vin kanpe vivan. E kòm li sa li te fè lòm avèk tout enterè li, epi pou lòm te vin jwi tout sa l te mete pou lòm yo, se konsa li wè lòm pa t ka rete pou tèt pa li, li te fè yon lòt moun pou mete l bò kote misye. E depi te fin mete moun nan bò kote l la, li te mete avèk objektif byen detèmine. E, daprè jan ou wè l te fin kreye lòm nan, ou wè li ta pral fè yon revè pou li, yon lòt moun ki pou reponn avèk li. E yo di, nan ribrik sa a, depi lè li te fin kreye l la, li te bay, mete konpay la bò kote l la, se lè sa a l te enstitye sa ki rele maryaj la. Sa vle di ke li fè lòm, li bay yon revè ke l prepare pou li, ki pou reponn a pou li. E non sèlman li fin fè yo, li di li fè yon maryaj. Li pran yo de a, li pran lòt la, li pote li ba lòt la. E lè l te pran madanm lan, li pote ba l fi a, li te ba yo yon òdonans tou, li ba yo yon travay pou li fè. E yo di se marye l te marye yo, men kisa maryaj la ye menm? Nan le mo maryaj, nou wè marye, nou wè mele, nou wè yon sòt de melanj. Pou w fè yon maryaj, yo di, nan moun k ap fè sosyete yo, yo bezwen de bagay. Ou bezwen de bagay omwen pou w mele yo. Bon, gen dwa gen plizyè bagay, but se de eleman ke w kapab mele, de eleman diferan. Ou pa ka mele tè ak tè, ou konprann? Ou ka mele, ou ka pran dlo sal, mete l nan dlo pwòp, yo mele. Men ou ka pran yon bagay nwa, mete nan yon bagay blan, tankou kafe e ak lèt, otomatikman ke w mele yo, yo toulede a pèdi pwopriyete yo, yo vin ba w yon lòt bagay. Yo ba w yon lòt bagay, yo ba w kounye a kafe ole. Oke? Men si w mele kafe ak kafe, l ap toujou kite kafe. Ou mete lèt ak lèt, l ap toujou ba w lèt. Men lè w mele yo a, yo ba w yon lòt eleman nouvo. Pa konsekan, pou w fè maryaj antre lèzòm, ou dwe fè yon gason avèk yon fanm. Sa, se sa Bondye konnen. Li di kisa maryaj la ye menm? Nan maryaj, nan tradisyon levanjil la, nan tradisyon kretyèn yo, yo di w se yon alyans antre yon fanm ak yon gason. Pou ki rezon? Pou yo kapab fè yon fanmi. A, nou kòmanse avanse, wi. Paske lè nou fin pale w, n ap pral pran fanmi lan, lè nou pran li, nou pral pale w de li e kòman se la sosyete kòmanse. E pwoblèm n ap konfwonte la, kote yo soti? Èske yo soti nan lafanmi? Èske se konsa se ta rete l parèt? Non, n ap vin tout bagay sa yo nan lòt ribrik k ap vini apre sa yo. Men annatandan, ann rete nan domèn nou an, afè maryaj la. Nou wè k ap kreye anpil pwoblèm e ki fè anpil moun mouri, e anpil moun nan pase mizè, e anpil moun pase anpil tray. Yon sèl bagay, nou pa vle long, paske nou wè nou pa renmen koute lè yo twò long lan, n ap fè yo pi kout kounye a, pou kapab asimile tout sa n ap di w la yo. Nou di w ke Bondye te vini avèk ribrik sa a, ke sosyete a kounye a di, nan tradisyon kretyèn nan, se yon alyans ant yon gason avèk yon fi pou kapab kreye yon fwaye. Gon gwo liv ki rele Diksyonè, ki sa l di li menm pou Larousse la, ki sa li di antre maryaj? Li di se yon inyon legal yon gason avèk yon fanm. Sonje, depi w ap pale dafè de moun, afè de maryaj, ou wè yon gason, yon fi. Kèlkeswa sa w vin avè l apre sa, si nou vè yo legal, n ap pral retounen ak yo aprè, men Bondye li menm, se konsa l wè l, e se konsa l te ba tout moun, premye moun yo, vizyon pou yo wè l an konsa, depi w pale de maryaj, ou wè yon fanm e ou wè yon gason. Se sa Larousse di. Alòske Moni Moral la li menm, li di, en en, se yon inyon nenpòt kòman. Sa li di yon inyon nenpòt kòman, gason ka pran gason, fi gen dwa pran fi, bon, sa li menm kounye a lemonn ranni. Kòm lemonn se sa l fè, se sal ke l sal, olye l pwòpte, tout sa Bondye ki konnen pase nou, ki yon Dye de sajès, ki yon Dye de konpreyansyon, ki konnen nou. de fil en aiguille, ki konn konbyen cheve nou nan tèt nou, nou pa konnen anyen menm de nou, nou tout gen tandans a korije Bondye. E tout tan n ap chèche korije Bondye, se nan tou n ap rantre, se grimas ke n ap fè, se tèt nou ke n ap sal, e nou fenk kòmanse gen pwoblèm nan monn sa a. Donk, nou pa sipoze chèche mwayen pou n ap vire sa Bondye fè. Si Bondye mete w kòm yon ajan, toujou fèt sa w ap fè yo pou w gide, pou w ale anba ombrela Bondye te kreye a. Li ba w premye mansyon an, e li ba w liv la, ki ba w Bib la, pou w ka pran tout sa w ap fè, an en mo, dwe gide pa li, amwenke w ale lòt. Men nou wè ke nan ribrik sa a, ke se pa lòm ap aji pou kont pa l, se vye espri k ap fè l ale nan degraba. Se sa ki fè nou pale w de yon monn imoral, yon monn ki soti andeyò de la moralite. Alòske, mezanmi, nan bon sans maryaj la menm, daprè Labib, se yon enstitisyon ke Bondye li menm menm ke l etabli menm kote li te fin kreye lòm nan. Menm kote a, se youn nan pi gran ansyen enstitisyon ki genyen ke Bondye menm te kreye depi lakreyasyon an. Se sa. Alòske, diksyonè Larousse la li menm, nou te pa Larousse, kounye a se yon bagay ki rele diksyonè Emmaüs la, li enfòme nou pa le mariage an ke Bondye li menm l anpeche, n'est-ce pas, la société humaine d'être une confusion, multitude d'iniquités dispersées. Ou konprann sa? Bondye li menm pou t anpeche sosyete a egare, dispèse, tout kote tout moun ale nan fason ke yo vle, se sa k fè li te òganize bagay sa a ki rele maryaj la, sur, n'est-ce pas, la base, n'est-ce pas, de la famille, kote li repoze li dirèkteman sou yon koup, ou konprann, swiv, pou ini yo, pou yo kapab ale swivan volonte li. Toutotan nou fè maryaj la, li pa ale souvan volonte Bondye, se nou ki fè fason pa nou, n ap rive nan tout ribrik, n ap rive nan tout aksyon malonèt, yonn ap touye lòt, epi sosyete a menm ap prale nan degraba. Toutotan nou pa respekte, n'est-ce pas, les principes, prensip Bondye te etabli yo, prensip Bondye te vle pou mache swivan yo menm nan. Toutan n ap fè n ap fè afè pa nou, ni nan legliz, ni kote nou plase, se sa nou vle, se li nou fè, monchè, bagay ap toujou ale alanvè. E n ap di nou ke n ap prale nan direksyon Satan, kote ke se Satan k ap dirije monn nan nan fason pa l, avèk moun pa l yo, pou yo devye tout sa ki kapab ale nan lòt fason, nèspa, oubyen yon lòt. Bagay yo toujou vin nan yon sitiyasyon dwòl, nèspa, e kèlkonk, sa rann nou mal amize, sa rann nou nan pwoblèm, sa rann nou malalèz, sa rann nou soufri. E ni moun ki mete nou nan dega a, e ni nou menm, nou tout nou soufri. Alòske nou di w, ma bien-aimée, e selon Labib, ke bi maryaj la, li kanpe sou 4 gwo poto. Men ni 4 gwo poto sa yo a, toutotan nou pa ka respekte poto yo, l ap souke. Nou konnen yon kay ki kanpe sou poto, depi poto yo e gen pwoblèm, kay la gen pwoblèm, e si poto rache, pa gen kay. Se sa ki fè ke nou di w zafè maryaj la, li kanpe sou 4 gwo potorik poto. E se sou 4 bagay sa yo a, Bondye te kreye enstitisyon an, ke l mete yo kanpe, e nou pral wè poto sa yo a, poukisa l te fè yo, poukisa li te vin avèk zafè maryaj la menm, èske se te pou te fè Adan plezi, e èske li menm pa li te gen objektif li ladan l. Objektif la, se te objektif Bondye ke l dwe fè pase ladan li. Se nou menm ki devye l nan fason pa nou pou nou fè sa nou vle. An nou di, daprè la dictée de Satan, paske se sa n ap fè, se li n ap sib, yon fason oubyen yon lòt, menm legliz tonbe nan menm vye ribrik imoralite yo, alòske n ap preche moral yon kote, n ap pratike limoralite. Sa w te vle l? Se sa wi, legliz pi mal ke tout kote yo nèt, paske yo rantre nan tout bagay monn nan. Kounye a monn nan plis reflechi pase legliz. Se paske kounye a si monn nan, si legliz bezwen poul, se ay pran nan monn nan, paske li pa respekte anyen. Se flè ke n ap voye. Nan premye poto, nou di ke Bondye te kreye maryaj, mete kanpe sou li a, se te pou kontinye ras la. Ah, men koze a, li ba Adan yon assignment, Li di Adan, nou kreye ou, men w ap kontinye ras la. Nou pa pral kreye yon moun chak lè, chak lè, chak lè, men se ou kounye a k ap kontinye l. M ba w fanm nan, epi tou ba w òdonans, e pou nou kapab miltipliye latè, kwase, ranplise, miltipliye latè. Se sa l te bay, òdonans sa ke l te bay nan Jenèz premye, soti nan 27 pou rive nan vèsè 28 la. Ann ale rapid, se pa preche n ap preche, nou pa ka ouvè paj la bokou plis. Dezyèm poto li te mete, se pou kolaborasyon nesesè, nèspa, a lòm. Kote ke lòm te bezwen pou l kapab kolabore, nèspa, antre yo. Paske lòm, an un mot, se yon animal sosyal ke l ye, li fèt pou l viv an sosyete. Se sa k fè lè Adan t ap jemi pou tèt pa l la, li pa t ka rantre an sosyete bèt yo, Bondye fè yon lòt moun sanble avè l. Sètadi ki te kab fè yon lòt sosyete, ki te kab kreye non sèlman kreye se la, depi la sosyete kòmanse, kote ke, men Adan pa ka viv pa l, fòde l viv avèk yon lòt moun bò kote l. Se sa k fè l toujou bon pou moun viv, nèspa, avèk moun, li toujou bon pou moun pa rete pou tèt pa w, Bondye pa janm kreye w pou rete pou tèt pa w, li te kreye w pou toujou gen yon lòt moun bò kote w nan yon fason oubyen yon lòt. Se nan ribrik sa a ki pa t kite Adan jemi plis, ni kite l soufri plis, il est dit, je lui ferai une aide semblable à lui. I fè yon lòt moun sanble ak li, i mete l bò kote l, epi pou yo antann yo nan fason Bondye vle a, pou yo kapab fè ranpli latè. Bagay sa a, nou jwenn nan Jenèz 2, vèsè 18. Twazyèm la, gwo poto ankò, yo di son inite dè konjwen. Ha! Pou yo kapab ini yo, pou yo kapab ini yo antre yo, nou wè le mo konjwen. Son mo nan vin avè l trè byen, paske si mo sa pa prezan, ap toujou gen pwoblèm, nèspa, nan afè maryaj la, lafè l'union des conjoints, kote ke linite menm dè konjwen, kote reyini de moun sa yo a. Poukisa? Li di se paske et la femme est tirée, n'est-ce pas, de l'homme. Ou konprann sa? E menm ki lòm li menm, li egziste pa la fanm. Yon meli melo, yonn bezwen lòt. Se nan gason an Bondye tire fanm nan, e se konsa tou pou gason an egziste pou l viv, li egziste pa fanm nan. Sa a, se nan gwo ribrik apot Pòl ki esplike sa nan 1 Korentyen 11, vèsè 12. Se nan ribrik sa a ke l fè kote ke fanm nan, gason an oubyen fanm nan, y ap kite lakay manman ak papa yo pou y al fè fwaye pa yo, pou yo sa menm kapab vin yon sèl chè. Sa a se yon lòt gwo ribrik ke l ye, ki esplike trè byen an Jenèz 2, vèsè 21 a 24. Nou nan li tout rès yo pou nou menm. Pi gwo poto a ankò, tout poto yo gwo poto wi. Pran nan katriyèm poto a. Pou katriyèm gwo poto a, li di c'est la sanctification de l'un et de l'autre par la sauvegarde qu'est pour eux le lien conjugal. Ok? Sa vle di yonn dwe sanktifye lòt. Kèlkeswa la sitiyasyon an, yonn dwe sanktifye lòt. Ribrik sa a, se nan 1 Korentyen 7, vèsè 2 a 9. Ou a li yo, ou a gen plis limyè pou tèt pa w. Nou pa ka li yo pou ou, pou videyo a pa twò long. Se nan ribrik sa a ke Lesenyè li menm, ki sa l vle? I vle ke maryaj la se yon bagay ki dwe sen, ki onore de tous. Pwoblèm onore de tous la, nou gen pwoblèm avè l. Depi l pa ka gen onore de tous ladan l, li pa egziste, prèske lesansyèl. Si w ladan l, ou fèt pou respekte l, ou fèt pou apresye li. Sa vle di yon konjwen dwe apresye lòt konjwen an. E mal la dwe respekte femèl la, femèl la dwe respekte mal la. Men tonbe nan vle di betiz. Sa pa anyen, sa pa anyen. Fòk ou te foure tèt ou ladan l. Ou te sipoze reflechi dabò anvan w te foure tèt ou nan yon tèl choz. Men se pa aprè ou menm pou ap dezonore sa Bondye li menm li te kreye antanke kreyatè. Se Bondye ki mèt, se li ki Senyè. Toujou onore sa l fè. Si w pa apresye l, pa foure non w ladan e pa eseye sèvi kòm ajan di dyab pou devye, nèspa, sa Bondye vle. Nan ribrik sa a, n ap pale anpil sou sijè sa a e nou pa vle ale pli lwen. E se la, mè byeneme, n ap fon kanpe la annatandan pou nou pote plis detay pou ou. Se pou Baba Bondye beni w nan tout sans, an gwo e an detay, nan tout sa n ap fè nan non Jezi, ki moun Nazarèt la. Sa l ye, se sa menm!